kraze telefòn nan non, m wè w sonje telefòn. Ah! M pa di w mouche a nan fè jalouzi l te kraze telefòn nan. Sou de chanm fè l vomi l ban mwen. Kraze menm? Oh oh wi, yon nimewo li pran. Men mwen menm m pa konn nimewo a non. Ou konn pwoblèm m gen ansanm avèk yo? Y ap fè jalouzi pou ou men manje yo pa ka ba w. W ap swiv, a m fè l vomi telefòn nan. Li vin ban m telefòn nan, vo mye ke l te ban m yon sak diri pa ta mesye m pran. Bagay sa mwen, mwen bouke avèk bagay relasyon, relasyon tout jounen je t'aime, je t'aime menm manje yo pa ka ba moun non. Bon je t'aime chérie, bon sa w fè la, bagay, menm kòb. Bagay la tèlman chanje kounya vakabon pa mande w sou manje ankò non. Depi yo fin di w anfòm ou te byen dòmi, bòn jounen. Yo pa mande w sou manje ankò non pitit. Ay nan relasyon sa w ye tou pitit. Si m ladann. Antouka madanm ou wè ki fòm tcheke la, se yon bon moun li tap gen pou fè. Bon se sa m pral di w vin di m li anvan ou menm. Oh ou pa itil anyen tou. Al di map nou de zanmi map plenyen grangou, wap plenyen grangou. Men non li pap ka fèt konsa. Ou grangou tou? Kòm m pa grangou, w pa wè figi m make je bezwen. Wap mande m si m grangou. M pa di w vo mye ke vakabon te ban m kòb telefòn nan m t achte yon sak diri. Nou tap byen al bouyi l tou blanch. Ebyen ki sa n ta fè la menm? Sa m konnen? Yon dam, yon ti madanm konn al kote l anba. Talè a m wè ti pitit ki te lakay li an, m tande l di l al andeyò, se mwen l vin di l grangou. E mwen menm m grangou m pa ka fè anyen pou ti pitit la. Ah ok, bon m di w, nou pral tcheke madam Mona. Ou kwè n ap jwenn? Madam Mona toujou gen manje lakay li, m panse n ap jwenn. Ah, e jan w vye ye la, tout kote gen kalmi wi. N ap jwenn. M pa kwè non, m pa kwè, m pa vle al yon lòt bò a. Pou nou pral parèt kay yon moun, nou jenn fanm, nou gen mennaj pou n al di yo nou grangou. Non, non, n ap rive, n ap ba l bèl ti pawòl, kote manje a ye, n ap jwenn. Nou gen fre nan nou, se mwen k pran sak manje. Ah, mwen m depi konnen m p ap jwenn manje, kite m rete la, lè yon moun pase la m mande l yon 25 goud, m al achte yon bagay deyò a la m manje. E si m pa jwenn? Si m pa jwenn sou kont ou wi. Ann ale, ann ale. Si m pa jwenn sou kont ou. Ok, ou mèt ale. Mwen m p ap, m deja grangou deja, m p ap mache fè sa k pa sa non papa. Deja. Wi, wi, se kiyès? Jessica? Wi. Oh. Antre non, kòman nou ye? Nou la wi. Sa k ap fèt? Bon maten sa, nou nan lari? Nou vin wè m? Wi. Flanman kouzen la, timoun. Mezanmi, m poko ka monte anlè a non. M pral fè yon bagay yon lè la m ap resevwa nou. Bèl travay cheri, fòm ou se fè yo. Hein? Oh pitit, fòk nou pran swen lakou yo. Bon se yo k vi a. Viv avèk lanati se pi bèl bagay. Ou wè moun k ap koupe pye bwa, se moun pou yo ta mare, arete mete yo yon kote pou y al pou machin pa frape yo. Paske nati la, fòk nou pwoteje nati la e li pèmèt nou byen respire, ou konprann? Pandan manmi ap pran swen plant yo, moun menm ap maltrete. Ebyen se konsa lavi ye pitit. Ou konnen nou tout pa konprann vi an menm jan. Tout moun te konprann vi a menm jan. Si nou te konnen sa plant te ladan yo pa t ap manje pitit mwen. Chè. Tèt chaje. Ki bon vant voye nou la? Ou pa tande aksyon sa nan zòn nan? Aksyon? Nan zòn sa? Bon, nou konnen m se yon moun ki toujou imajine w, gade, imajine w. Gade kote mwen ye. Si yon moun pa antre la w vin pale avè m, kòman m ka fè konnen kisa ki t ap pase deyò? Pa janm sòti non timoun. Al travay, antre nan prizon an. Rete, men se Pòtoprens. Yon moun al livre kò nan lari Pòtoprens, yo konn lage yo gagou nou menm, la l ye cheri. Sa nou la manmi? Hein? Sa louk la? Wi, mwen menm sèl ki la. Ou konnen timoun yo al lekòl, m gentan voye yo lekòl e flè m ta poze. M gentan sot mennen yo lekòl, wè apèn m ale m ap fè ti mize a flè. Ki vwazin nan? Ki vwazin nan? Paske m gen de la. Tou de wouj. Sa pi pòv, sa pi. Mari sa gwo a. Kòman nou fè bon? Kòman nou fè konnen lougawou? Medam nou nan lougawou a tou. Hein? Li k manje pitit vwazin nan? Wi. Ou pa janm wè bagay sa? Ala kouri cheri. Pi souvan, fò l pase la pi souvan. Li plis ap pran flè yo, l pa fè nouvèl menm non. Koute sa rete konsa, wè kote l ap vole sou do kay la. Si se pa vòlè, si se pa moun m pa vle site non yo, lougawou k ap pèsekite pitit Bondye. O Bondye papa. Sa nou fè n ap peye Letènèl. M pa konn sa pèp ayisyen fè an verite. Pafwa m rete, lè m ap tande bann nouvèl vye bagay, bagay k ap pase ann Ayiti sa yo, se rete m ta rete. Mwen la anmwe, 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 m ta di espri Desalin nan reveye w! Paske se twòp. Si se pa lougawou, se vòlè. Si se pa vòlè, se bandi. M tande se, non, pa di bagay sa yo. Plan bagay. Mezanmi. Di e vwazen an. Timoun, anfen. Mwen m pa tèlman, tèlman kanpe non. Depi talè m kanpe sou pye m, m pral kèt menm. Mezanmi. Fò gon moun la avè w wi manmi. Kanpe la n ap pale, ou pa menm ba nou chèz. An ouvè chita, bon ou konnen se a letaj se desann desann pou vin poze. Men si n ap monte, monte vin chita cheri, chita. Paske m pa gen anyen pou m ofri nou, m poko fè kafe, m pa fè anyen. Sa fè m pa di nou chita. Se nou ap chita? Non, m ap ret kanpe. M ap ret kanpe. Wi, men fò w fè pridan, manmi Mona, fò w fè pridan. E bèl w ap bèl, men piga w rive sou nou non. Depase bon nouvèl la. Enben, mèsi mwen pou enfòmasyon an, m ap pridan. Paske wè mwen menm, m pa t konn pale ak moun katye a. M fèk kare pa pale ak moun bò isit yo pa vin manje pitit pa m. Franchman, m p ap vin pale avèk whatever moun nan Pòtoprens la vin fè tankou vwazin, kòman timoun yo ye, yo gon mòd lè w wè lougawou. Men kòman, kòman timoun yo ye? Baba timoun yo genlè pa rele w, yo pa vini, yo pa sesi, manti, y ap chèche a tou. Y ap chèche a tou. Konsa yo ye. Y ap chèche a tou. M pa konn kòman pou m ta bay bagay sa yo. E konsa yo ye nan Pòtoprens. Mezanmi timoun, sa byen fè m mal. Wi? Lougawou bò isi a. Kiyès? Oh, JB? Mèsi timoun. Ou panse lougawou manmi? Se pa lougawou, se nèg plas. Vwazen yo, vwazen yo. JB, kòman w ye la cheri? Antre non boubou, sa k ap fèt? M pa pi mal cheri. Mwen gen vizit, bonswa medam. Wi, m gen ti pitit mwen sa yo ki pase wè m. Se yon moun m ta pral tcheke la pou ta vin chèche yon bòs pou mwen pou jere baryè sa pou mwen. Lè w wè m ap take baryè a. Non, pa vrèman non, men sa la pou nou ka pale. Paske m tèlman bezwen w la manmi, bon, m wè w gen vizit, m oblije ale, m pa wè. Oh, ou bezwen m ou gen vizit. Men cheri, ou se pitit mwen yo ye, pa gen pwoblèm non. Non, ou ka pale wi cheri, ou ka pale, pa gen pwoblèm. Bon, pou byen di w, ou konnen m toujou tou ansanm avè w, m gon travo k ap kraze mwen, m p ap ba w manti. Si m pa vin la, pase la e dènye opsyon. Lè m vin la, fò w fè yon bagay pou pitit gason w kanmenm, pase m pa santi m ka rive ankò. Ou gentan konn bagay yo. Kòman peyi a ye, pa gen anyen k ap fonksyone. Grangou, grangou konsa cheri. Mezanmi depi m maten m. Gen 3 jou wi, depi m ap mal pase. Sa w konnen k pase m cheri, se pa manje m pa ta ba ou non. Maten an m tèlman leve ta. M just, kòb m te genyen an, m bay timoun yo, mwen di timoun yo, degaje yo, rive nan kafeterya lekòl la pou yo manje. M pa gentan fè manje. M ta fon ti manje. Cheri, cheri, ban m di w, ban m di w, ban m di w, JB. Pou manman w pa ba w manti, sèlman 100 goud nou rete la pou m t al chèche timoun yo lekòl, men pou jan w di w grangou la cheri. Ann fin pale. Ou wè 100 goud sa w pral ban mwen la? M ap oblije ba ou l, paske e 100 000 dola l ye. Mezanmi pitit, epi pye, si pye w ki fè w jwenn li wi. Si w vini la w pa jwenn mwen, se si ke machin ta pral peye a, m ap oblije al chèche timoun yo a pye. Mèsi anpil wi manmi. Dakò, pa gen pwoblèm non cheri. Wè m tèlman grangou m pap ka rete non, m tou ale m al jere yon bagay. Ah ebyen ok. M ap ba w. Dakò, dakò, cheri. Ebyen, dakò. Pridan wi, pitit. Dakò. Mezanmi, e konsa grangou ye nan peyi Dayiti. Men sa w fè, men sa w fè, men sa w fè. Pa dat ou vin la pou ba moun verite, w ap bay tripotay. Men sa w fè. Manmi, e grangou nou vini nou pou n vin di nou grangou wi. An nou grangou, nou vin bay tripotay, nou vin rakonte manti, nou pa t grangou. Ebyen, degaje nou al manje tripotay nou an. Men sa w fè, ou pa ban m manje pou m manje, ou pa ban m manje pou m manje. Ebyen, ale non, al tcheke yon lòt moun paske m al fè manje pou m. E pa ou te di w pral mande l anvan, e pa ou te di w pral mande l anvan. Ebyen, n a aprann konnen lè nou rive yon kote sa k pi enpòtan an, se li nou regle avan. M ta pral di sa wi. M pa ka fè anyen pou nou. M vrèman dezole dayè. Sèlman yn. Ou wè m mete l la pou m ka peye machin pou m al chèche timoun yo lekòl. M vrèman dezole mes amours, se avèk plezi m t ap ba nou l men malerezman nou pa jere nou de sa nou te vin fè a. Wi madam ale wi. Ebyen dakò timoun mwen yo, e nou sòti ban m ta pou nou, n a rewè ebyen. Degaje nou non. M panse, eseye mande vwazin akote a, m panse moun sa yo bon, yo gen bon kè, se si ke n ap. Hey! Oh shit! Pou timoun nan grangou l vini, yo charabya, yo charabya, yo charabya, yo mande sa yo bezwen an, se tripotay, ebyen, men kot tripotay mete. Se pa gade koze, mesye. Fè sa k pi enpòtan an.